Rimòbèl Back to School, nou enskri l nan kad yon, m ta kapab di yon mouvman pou nou korije yon movèz konsepsyon ke moun genyen de aktivite yo rele Back to School. Jeneralman, depi yo fè Back to School nan peyi Dayiti oubyen nan Gran Gwav, lòt kote, yo wè se yon aktivite plezi, yon aktivite banbòch, yon aktivite ti sourit, rabòday. Ebyen, alòske le non de l'activité, comme ça indique, Back to School, ann tounen lekòl, donk sa ta sipoze gen yon karaktè edikatif, karaktè kiltirèl, karaktè sosyal, enben se sa ke CLAC li menm li fè. Bonjou, bonswa tout moun, moun Gran Gwav e moun nenpòt kote ki pral tande sa. E se yon plezi pou nou fè yon ti pale nou de Ribanbèl Back to School. Men byen avan n pale de Ribanbèl Back to School, fò n di n se yon aktivite ke CLAC, ki se Club des Amis de la Culture, yon ògan de Gran Gwav, yon òganizasyon ki genyen yon ventèn lane depi l ap travay nan kominote a avèk jèn. Ebyen, Ribanbèl Back to School se dènye aktivite ke CLAC òganize nan kad aktivite ke l abitye fè chak ane avèk jèn yo ki rele Bouyon Vakans. Ebyen, pandan vakans sa la a, CLAC te fè plizyè aktivite, tankou konferans, deplasman, sòti avèk jèn yo, nan aktivite ekotouris, fè klèb literè, fè jounen lanmè, eksetera. Plis, pou klotire aktivite a, donk, aktivite vakans yo, nou fè Ribanbèl Back to School. Ebyen, Ribanbèl Back to School, nou enskri l nan kad yon, m ta kapab di yon mouvman pou nou korije yon movèz konsepsyon ke moun genyen de aktivite yo rele Back to School. Jeneralman, depi yo fè Back to School nan peyi Dayiti oubyen nan Gran Gwav, lòt kote, yo wè se yon aktivite plezi, yon aktivite banbòch, yon aktivite ti sourit, rabòday. Ebyen, alòske le non de l'activité, comme ça indique, Back to School, ann tounen lekòl, donk sa ta sipoze gen yon karaktè edikatif, karaktè kiltirèl, karaktè sosyal, enben se sa ke CLAC li menm li fè. Donk CLAC fè aktivite Ribanbèl Back to School, kote l mete yon pwogramasyon rich. Dayè, depi n di Ribanbèl, Ribanbèl se yon swit, yon swit daktivite, yon swit devènman, yon swit de pèsòn. E donk nou rele l Ribanbèl paske nou gen plizyè aktivite ladan l. Nou gen aktivite je tradisyonèl, kote timoun ap sote kòd, timoun ap jwe domino, teke mab, jwe marèl, eksetera. Nou gen yon fwa dantan ke nou rele fwa koupe dwèt, ki te genyen ladan ni de bagay nou abitye manje lontan, boukonèt, fresko, tablèt graje, chanmchanm, tchaka, eksetera. E nou fè remiz de kit a elèv lekòl yo, ki genyen kaye, plim, enstriman jeyometrik, kreyon, eksetera. Nou fè egalman remiz de plak a de pwofesè ke nou onore. Nou onore 5 pwofesè anndan vil la ki bay vi yo pou kominote a. E nou fè egalman plizyè atis evolye, e ki chante, ki slame, e de gwoup de jèn ki danse, e de DJ ki pèfòme, e avèk yon ritm de mizik ki pa yon stil ke abitye tande, mizik ki pa denigre fanm, mizik ki pa gen vyolans, mizik ki pa genyen betiz ladan yo. Donk, se yon pwogram. Donk, an gwo, nou te vle fè pwogram nan pou l sòti kòm yon pwogram sosyal, yon pwogram kiltirèl, yon pwogram edikatif, e m panse nou reyisi avèk sipò anpil moun nan kominote a e kèlke enstitisyon nan kominote a ki te ede nou reyalize aktivite sa. M panse nou satisfè, nou satisfè plènman, byenke lapli a te yon ti jan vle gate bagay la, men erezman l vini kite aktivite a fèt. Nou kontan nou wè gen anpil moun ki te fè deplasman an. Byen si gen de moun ki pa vini paske stil aktivite a se pa t sa ke yo menm yo te konnen, men se yon lòt oryantasyon ke nou bay aktivite a. E dotan plis ke gen de moun ki vini, nou wè gen de paran ki vini avèk timoun yo, anpil timoun piti, anpil paran vini avèk yo, gen de pèsonalite nan vil la ki pa konn sòti, ki vini, ki vin gade e ki satisfè. E pèsonèlman, mwen jwenn plizyè moun ekri m oubyen rele, felisite pou jan de aktivite sa e envite nou kontinye. Donk, n ap kontinye avèk li. E nou genyen pwochèn aktivite ke n ap fè, se Festival des Rois. Nou prevwa fè l pou okazyon fèt lè wa ki ap make 20tyèm anivèsè CLAC tou. E egalman nou genyen aktivite CLAC Naval la, e ke nou pral òganize pou aktivite kanaval ane 2025 ki ap vini an, e ke nou ankouraje nou vini. Donk nou ankouraje tout paran, voye timoun yo vini, nou tout paran, voye jèn yo vini nan aktivite literè yo, nan klèb literè ke n genyen chak samdi, e nan tout lòt aktivite ke CLAC la prive, paske CLAC jiskaprezan rete pi gwo referans kiltirèl e pi gwo asosyasyon de jèn ke Gran Gwaf genyen, ki la depi kèk tan, ki gon estrikti e ki kontinye travay avèk lajenès.